Le pasteur, il est avant tout le docteur. Il est celui qui apporte. E m renmen jan ke sa ekri dans la parole de Dieu. Li prezante le pasteur kòm yon bèje. M renmen figi bèje a. Le berger. Antanke moun andeyò, ou konnen yon moun ki bèje, li gen de fonksyon trè prensipal. E youn nan fonksyon ke li genyen, se chèche manje bay bèt li. Ke gen sechrès, ke gen lapli, wòl li se mennen twoupo a nan patiraj, nan manje. Se youn nan fonksyon bèje a genyen. Ebyen, se le premier rôle du pasteur, c'est de nourrir son troupeau. M raple mwen Pierre, il s'adresse aux pasteurs de façon générale de tous les temps. Misye pral di nan 1 Pierre 5, et surtout à partir du verset 2, pral di, Paissez le troupeau de Dieu qui est sous votre garde.